pou ou. Ban m poze w kesyon. Paske w ap bay tatou a plizyè konotasyon, frè m. Ban m di w. M vle di w, brother, frè m, pa koute moun k ap pale, man. Sa ke w pral wè a, ou pral gen chans pou pale avèk moun yo, frè m. M pa tande twòp bagay, bay Benson yon chans pou l di sa l ap di a, epi n ap avwe tout bagay, epi that's it. M vle w konnen, frè m, n ap kanpe dan, n ap kanpe rèd, n ap kanpe djanm dèyè w, frè m, paske se ou l ye, frè m. Bendy, Bendy, alò kisa w konprann de deklarasyon sa a misye fè a, e li gen e nou wè yon videyo kote ke misye li menm li moutre l ap fè tatou imaj ou sou li, e m pa konnen, kòm misye deside moutre tatou a, mwen m poko konnen, e kijan w pran sa ou menm daprè jan misye pale avè w la? Woy Kendy poko prè pou sa pa bon. Talè poko Kendy poko Kendy poko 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 Mendel Mendel. Jadet se zanmi m Jadet se kòkòday mwen M pap kapab. Mendel ou pa kapab? Jadet se sista m bay lanmou. Talè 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 banm mete misye sou gran ekran poko moute poko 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 m pral mete misye sou gran ekran. Hein? M pral mete misye sou gran ekran. Poko moute non poko moute anyen. E map di sa tout blogè ki anba live la tout blogè ki anba live la si nap koupe pati sa silvouplè mesye jere ba yo pwofesyonèl aprè kesyon nou pral retire moun nan ekran an plis jere sa pou mwen silvouplè ok banm mete misye sou ekran. Mincy wap pale anvan? Wap fon ti pale avèk moun yo anvan? Ou anvi wè ou anvi wè tatou a? Pèp la gentan kanpe la ap veye. Pèp la gentan kanpe ap veye? Mwen m anvi wè tatou a tou. Mendel. Met mo ap kriye sak pase? Boyo touchan, boyo touchan, pa lanmou. Jadet se sista m wi. Sa Jadet ye pou ou? Kapab non, Jadet se sista m. Èske w panse m ap ka aplodi yon moun ki pral fè tatou mèt sis mwen? M pa kapab. Tande, konprann, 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 mwen pa t gen lòt rekou ke sa m di nou an. M asepte fè l paske pou soufrans yo, pou imilyasyon yo, m asepte fè l. Vwa pa soti byen non. Mendel, pa kriye, pa kriye Mendel, pa kriye. Vwa pa soti byen, vwa pa soti byen, Mendel pa kriye. Banm kriye. Pa kriye, banm mete misye sou grand ekran kounya. Ya, timoun, gade, timoun fè kad, voye kado sou mwen anvan, talè, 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 ou vle, talè, talè, poko moutre l non, tout moun nèt la. Èske m mèt fèmen, èske m mèt fèmen e kòmantè yo? Kite kòmantè yo, n ap kite kòmantè yo. Blogè konn kijan retire, ok. So, guys, mwen te, avan, eskize m wi, banm fon ti pale a moun yo. Avan ke mwen chwazi pran misye nan show a, mwen wè yon video sou TikTok lan, k ap sikile, anpil nan nou wè video a, kote ke misye t ap fè tatou Bency. Kòm mwen te gen pou m te gen Bency nan show a, mwen tou fè misye envitasyon an. M di misye si l ta la. Misye pa vle vini non. Mwen chwazi di misye ou mèt vini frè m, mwen ta renmen w la. E malgre sa, mwen di misye fòk ou moutre tatou a. Misye pa t vle moutre l non. Men, m pa konn sa k pase misye, misye chwazi moutre tatou a. So, tout moun nèt ki anba live lan, voye, e sa, yon kado voye pou Bendy? Frè m, jan m sot di w sa deja, man. Bency ap rete yon frè pou lavi, man, yon frè for life. E, man, m panse, man, ou sou kè m. Jan ke m sot di l la, man. M ap pase yon jou pou m pa gade videyo man, paske strès te ka tiye mwen menm antanke jèn k ap viv Sendomeng man, paske m pa gen mo man. M pa gen mo pou m konplimante w brother pou travay w ap fè a. Mwen di l ankò e mwen redi l ankò, rete moun ou ye a, pa chanje pou kikseswa paske yow, m vle w konnen man. Ok guys, m panse ke Talè, poko, poko, n ap fè sa, n ap fè l. Talè, Mendel, N ap fè l paske pou frè a man, e nou asepte, nou asepte tout bagay, nou asepte tout bagay, nou asepte tout kritik, nou asepte l kòmsi l te dous. M vle n konnen sa, m vle n konnen sa, depi w se imen w ap viv, pa kritike imen parèy ou poutèt. Mendel, w ap di yon pawòl? Ale mwen Jeannette ap rele m. M vle w pa kritike imen parèy ou poutèt oryantasyon seksyèl li, jis kite l avèk volonte l, kite l fè sa ke l vle, kite l fè sa ke l dezire. Mwen anvi wè tatou a mwen. Mwen menm, mwen menm, mwen menm m kanpe la a, depi nan reprezantasyon show a, nou wè jan ke mwen te kanpe. Men gen anpil moun, gen anpil moun ki t ap tann jan Mendel prezante m nan, se konsa l ye, se sa ke w swete, se sa ke w ta renmen. Men m vle n konnen sa. Tout sa ke w fè, asime l. Nenpòt sa ke l te kapab ye a. M vle n konnen Bency, yow, rete moun ou ye antanke atis, kontinye bay plezi man, antanke yon komedi funny frè m, frè m, frè m. Ti gason. Guys, misye va monte tatou a, eh, danje. Fèmen zye m. Danje. Eh! Men tatou a, men tatou a, frè m. Kot tatou a? Men tatou a, frè m. E pou moun yo gade tatou a. E pou yo pran tatou a. Frè m. Nou renmen w anpil, men. Nou renmen w anpil, men. Pèp TikTok renmen w, men. Pèp TikTok damou w, men. Se paske nou damou w, men. Vle plis moun mete respè devan w, men. Vle tout moun met respè devan Bitsy. Met respè devan Bitsy pou travay l ap fè a. Se sa m mande, se sa m vle. Met respè devan Bitsy. Yo! Brother, sa se yon kado mwen menm fè pou ou menm. M ap met sa devan lakay mwen baz. Pou m moutre w menm jan m renmen w. Sa se maryaj pa m, sa se maryaj pa m. Maryaj pa m vin sa fè pwomosyon pou li a. Nou pa pale de li nan show a. M vle n konn sa. M vle n konn sa. Yeah. Yeah. Fè screenshot, screenshot tout moun, screenshot mwen, mwen, frè m. Maryaj pa m, maryaj pa m. M vle mete l nan foto a tou paske sa k ap sipòte Bensy e li m sipòte. Sa k ap sipòte Bensy e li menm m ap sipòte. Sa Bensy renmen se li m renmen. Sa Bensy ap sipòte a e li m sipòte tou. Bensy frè m. Fokis, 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 fokis Bensy, fokis. Pa koute moun k ap kritike, pa koute moun k ap pale w mal frè m. Fokis. Yo ban m tout non. Yo gentan di m masisi m tout bagay. Pandan se tan yo pa konnen m. Ni yon pent, ni yon penti brother. Yo, fokis man. Fokis frè m. Fokis, fokis, fokis. Depi yo bezwen klase moun yo di w masisi yo nou tout bagay, tout nou pote. Nou pa ka gen pwoblèm avèk oryantasyon seksyèl yon moun, paske nou tout se imen, paske n se yon sèl ras, e n se yon sèl pèp. Frè m, fokis Bensy, fokis, fokis tout moun ki renmen Bensy, koute sipòte Bensy. Frè m, wè m mete l, m mete l avèk tout sa w fè pwomosyon frè m ki se paryaj pa m frè m, m mete l ladan l baz. Paske se ou l ye frè m. Sa k ap sipòte w m renmen l men depi sa m pran san m mete paryaj pa m nan bagay lan baz. Paske m renmen w anpil frè. Tout sa k ap sipòte w, tout sa k ap sipòte w, se li menm ke m dwe sipòte baz. Frè m, fokis brother, fokis, fokis. Oh! Ou gen 4 segonn, waw, m sezi. Kote, kot moralis yo? Kot moralis yo? Bensy m pa ba w pale. Li gen 4 segonn. Waw. Oh! Bay misye yon ochan pou kouraj li pa nan pecho. Kenny cool, kenbe la. Waw. Sa se ochan pou kouraj, pou fòs ou. Paske w renmen moun k ap travay, moun k ap fè, k ap met plezi, moun ki chèche yon bagay, kreye yon bagay, ki pote bay pèp la, ki pozitif, bèl bagay. Fè koze sou Kendy Cool. N ap di tout moun mèsi mezanmi tout zenyèz ki t anba live la. Nou gen Kendy Cool la sa se fanatik wouj Bensy sa se fanatik wouj pitit gason m. Pandan m vin la m ap sekwe kò m ap kase kò m tout moun gentan ap imilye l tout moun gentan ap di kote l soti la sesi sela mwen m ap bay bas tout moun gentan te vle tiye l. Madam Rose li se sou kont ou tande cheri li se sou kont ou madam Rose cheri. Ann sipòte l guys. Ann sipòte misye guys oh waw ann pran misye guys oh. Ann sipòte l li merite sipò a pa lan pecho m sezi. Non misye oh non misye ka jwe fim. Gade yon zo mèt kase tatou a nan lestomak ti gason an. Waw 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 waw. Ou anba live la, tande sa map di anba live la, tande sa map di anba live la. Sa son fanatik Bensy, di. Sa son fanatik Bensy ki deside fon pòtrè. But etan done ke misye wè Bensy pa nan foto baraj la. Ou granmèt ou fè la bèl bagay. Baraj pam, misye deside mete logo baraj pam nan nan pòtrè ke li fè pou Bensy a. Se a felisite pou sa frèm cheri doudou. Nap mande DG a aswè a la poul pran pou yo si yo nan baraj pam nòmalman pou yo baw kontra ok frèm. Bèl bagay, bèl bagay. Bon bagay frèm. DG a, ochan pou DG a, manman. Gade bagay kap. Ochan ba ochan ba ochan ba ochan. DG sa se ochan sa ti Mendel voye ba ou. DG ouvè kò w. Ouvè kò w DG. Manman. Manman. Talè non eh Bensy ou pral pale wi. DG ouvè kò w. Magdani masaj talè. Ok Mendel kounye a ann kite Bensy pale. Ann kite Bensy ann kite Bensy fon ti pale. Bensy. Ale kounye a pitit gason m. Bon mwen remèsye zanmi frè m cheri e ou granmèt ou feray pi bon ougan m konnen ki genyen nan etazini an Jajou cheri doudou Jajou gen Bensy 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 eskize m wi eskize m wi Bensy eskize m wi. E apre Bensi fin pale, sponsor ki t ap voye kado yo, m ap met sou ekran, wi. On moun ki pral voye kado, pi kòmanse m pral mete w sou ekran la. Ok? Yeah, ou mèt pale, Bensi. E nou gen la belle Milou, nou gen chèf Mercedes ki sipòte Bensi Ti Biden nan fason kapab. Nou gen Enchia, guys, nou gen yon bèl sware gala m pral m gen pou m vin prezante nou la. Mwen gen Fly Services, si w wè m kote k ap fè m, gade, Fly k ap fè w vizite lemond. Fly Services. Hello. Nèg sa pa gen parèy nan zafè vwayaj. Fly Services ye, pa gen lòt. Fly, gade, chapo ba chèf. Anpil respè. Guys, tout moun nèt, mèsi anpil. E yeah, www.paryajpam.com, sponsor yo tèlman anpil. www.paryajpam.com, jwe kote ki genyen. Epi m ap fè nou konnen ke slogan Fly la, se peye epi vwayaje tèt frèt. Se konsa l ye. Pa okenn kote. Ok, Bensi, kisa w konprann de sa k sot fèt la la menn? Ok, ban m di w yon bagay bro. Avan menn, ban m di w sa, e n ap big up Nice Tattoo tou, e Nice Tattoo, e Trap Alman, e Pè Jojo tou, DP tou sa tou, ki te di gade zen, gade zen, e nou te gen prezidan Jojo ki te di, kòmsi ki te like, ki te di Bensi gen pou m vin reponn kesyon tou sa, Bensi m espere ke w byen reponn yo, ou konprann sa m di w lan frè m. Anpil love. E n ap big up tèt kalbas ki pran nan kou pa konprann nan, ki toujou ap foure dyòl li nan tout bagay ki pa regade l. E depi yon bagay pase wè Tati Mendel pa pale de li, se ranje kò w, mete kò w sou kote, e jou bagay la gen pou vin diskite a, depi w wè djaz la la konnen pa konnen bagay la pral chavire. Ok. Ok. E guys. Ou gran mèt Ogou Feray, ouvè kò w kale kò w. 702 918 60 60. Mendel, ougan pa voye kado sou mwen non, ougan la. Ou pa remèt ou ougan pa lanpeche, ou pa bay tèt ou pwoblèm. Ougan. Non, si ougan pa voye kado sou mwen la, ougan w ap gen bagay nan men w wi. Moun k ap voye kado sou mwen yo, m pral met anlè la wi timoun. Pa bay tèt ou pwoblèm, pral lage ougan nan men w, e ougan pèp la. Ok. Mèt pale kounye a guys. Yeah, mèt pale. Pale, pale pitit gason. Ok. Men kòman sa ye? M t ap dòmi epi m wè m resevwa plis ke 100 apèl. Moun ap plede rele m, rele m, rele m, rele m, rele m. Epi y ap plede voye live ban mwen bagay, y ap voye foto kot misye ap, m di kèt. Pitit Merizye! M wè pitit Merizye nan videyo a. Depi lè m wè pitit Merizye a, m di sa pa bon. M gentan konnen l pa bon. Kounye a. Rezon? Ki rezon? Jan Joujou, w ap moute cheri doudou, talè. Kounye a la bro, E Nice rele m, m di Nice, sa son bòz wi, m di men poukisa n pat mete m sou kou? Nice di ah nou tap plede rele w nou pa jwenn ou nou fè l, m di pa gen pwoblèm. Men mwen menm m gentan di mwen pap blofè a. Mwen di mwen pap blofè a m pa gen pwoblèm, m ap kite bòz la pase. Vrèman vre, m kite bòz la mache, malgre m moute nan live, moun ap pale, ap di Bensi men mari w, e tèt bourik gentan di, frè a konn pran zozo, li konn frè a trè byen. Ou konn tèt kalbas sa li. Ou pa konn misye ni an pent ni an penti. Ou konn foure bouch ou nan sa k pa regade w. Fò w konnen Li wont la. Li wont. Fò w konnen, anvan w pale fò w konnen. Tèt bourik la gen nan mouda m tou wi. Tèt kalbas la son epidemi wi. Li gentan di w mari m fè mari m fè pòtrè fè sesi. Ebyen men frè a pat gen pyès tatou vre. Kòman w santi w kounya kote w ye a la kounya? Bon. Yep. Kote w ye a la kounya kòman w santi w? Kisa w Al fè kontre sou yon fo paj a m wè l m konn ti fo paj sa. Li antre an zonbi. Hein? Pita kisa w pral di? Epi vrèman vre mwen vin antre an kontak avèk frè a e m di bro e bagay yo ap fèt kat sou tab. M di frè m men kisa k ap fèt, men kisa k ap fèt, men kisa k ap fèt. Epi mwen menm m pale anpil cho, nou mete sa sou tab, nou mete sa sou tab epi sa fèt jan w wè l la la jodi a la. Ok banm di moun yo tou, moun ki tap joure m yo, e nòmalman e fòk se pou m moutre nou menm nou menm ayisyen fòk nou gen konsyans. Ok se sak fè ke wè gen anpil moun ki tap jourem oh poum jere live la poum jere live la m son pwofesyonèl ok gon fason poum jere sa so m panse ke anpil moun sezi la mwen menm tou m te panse son pou tout bon apa se aprè m vin konnen epa vre li ye lè m wè video a m panse son bon tatou wi se aprè m vin wè se pa vre. Mwen depi lè bagay la fèt la. Ok.